Banana boat! M pral Pòtoprens. Bon, se pa pou anyen m ta fè. M ta fè yon piblisite pou tafya m nan, wi. Epi ou ta mache, men m poko janm wè yo fè yon piblisite. Men wi, ka fè l, wi. Fò m fè yon piblisite pou tafya m nan. E ap mache, pou tout moun konnen nan bouk la se mwen. M konnen la poutèt sa la yo pral ban m. Yo pral ban m gwo pye, yo pral ban m gwo grenn. Men, tounen kraze m ap met sou, m ap met sou mwen tou. M ap met sou mwen tou. Pou tafya sa la, m gentan, m konnen yo pral konte kare m. Men y ap jwenn avè m tou. M konnen nou moun pa ka fè biznis nan kanton an. Men se mwen, se nou tou. Au nom de ma présence, à la rue de la porte. Rete, gade an fanmi. Papa Boug la? Rete, ki mirak ou deyò? Ah, ou konnen. Gade an fanmi, gen komès. Ah, ah, Papa Boug la? Depi lè m te di w m kite w la mwen menm, se komès kadna m ta pral fè vre. Men m vin wè komès kadna p ap bon. Ah, ou gen rèv, rèv ou reyalize yon vizyon. Konnya la m di, ban m fè komès tafya a. Papa Boug la, gade se bon tafya wi. M gen tout, m gen tout bagay la. M gen kanpekin nan. M gen bande a epi m gen tout bagay la nèt. Epi, gen nan men bagay pa gen chans konsa. Bagay yo rele tafya sa. Moun nan li sou, non, non, moun nan vale kenèp, li sou. Li soule. Yo de tafya. Tafya, wi. Li fin vale mango fransik la. Li sou. Tafya. Yo de tafya. Moun nan bwè nenpòt sa l te ye a, ou tande. Tafya. Yo lage chay la sou tafya. Ala radòt. Rete, apa ou gen ti wouj, ou gen ti vè. M gen tout la nèt, m gen tout la nèt, papa Malbougra. Men m gon randevou avèk de limena. Manti! Ah non, m gen pou ou la. Mwen gen pou ou la. Sa pè Malbougra. E sa se grenadya. Enhen, grenadya. Enhen. Sa la, gade. 5 èdtan. Hein? 5 èdtan. Sa la, sa e pou granmoun kòmsi moun ki saf. Moun ki saf? Sa la se leve sou mwen. Woy! Leve sou mwen. Sa. Rete, kòman w vann glòs la? Pa Malbougra, zanmi m ou ye, m ap ba w a dola. Fò pa pran anpil. Fò pa pran anpil. A 5 goud? Enhen. E sa, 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 sa. A e ti blanch lan, ti blanch lan. Ti blanch lan. Ti blanch lan menm nan se sa nèt. A yo kleren lakay. A men, yo mèt rele w, o vandè. Wi, wi, wi. Pa Malbougra. Sa se. Hen, ti mezi a, konbwa. Ti mezi a. Mete pou ou. Mete, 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 mete nan ti vè w la. An pa mi sa w ap fè la. Ou pa vin o kras. Ban m ba w grenadya anvan. Ban m grenadya. Rete, gade, gade, woy! Apa pa mi, apa gan bagay la. Hein? Oh, ale la. Rete, apa gan, oh. Nan komès la gen tout kòb sa. Oh, sa bèl pa. M gentan vann wi. Sa se kòb pou m kòb m al achte talè. A e kòb m al achte wi. Woy! A e kòb m al achte. A pa vi. Hein? A e kòb m al achte, m al achte. Gade tout lajan mouche gen, mesye. Hein? A e sa m gentan vann. Ah, kòman sa gen ladan? W ap bwè toujou di? Eh, ban m non, ban m, non glòs mwen. A met la. Goute. Bon, e pou 5 goud wi. Ah, li pa, e pou 5 goud wi li ye. A e goute ou mete la oubyen? Oh, pè Malbougra, nan biznis pa gen bagay zanmi non. Sa se pou 5 goud li ye. Men m pa vin mande w tou, m pa vin mande w tou. Men, men. Konbyen w plen l? Hein? Plen l ban m. Pou 15 goud wi. Hein, plen l pou mwen, plen l. Plen l pou 15 goud. Ah, ale la, e goute w ban m. E plen l non. Oh, plen l pou 15 goud? Eh, plen l pou 15 goud. Ou mèt plen l. Li pa ka konsa non, pa Malbougra. Hein? A e biznis. Sa m pa wè yo. Ala radòt. A, w ap fin gaspiye l. Li retounen, m ap pran, n ap pran tout avwa. Men, menm yon boul lotrin pa ban mwen. Ay! Bon tafya. Kraze biskèt. Sa kraze biskèt la? Ay bon tafya m ba ou la wi. Bon tafya. Ay bon, bon tafya, bon tafya. Hein? A wè la. Hein? A m la. Grenadya m te ba w wi. Mande w asosi ou ban m grenadya. A asosi a te mande m. 15 goud sa l pa valide tande. Kòman 15 goud la pa valide a? A la pou asosi mwen la radòt ou la. Radòt. Bon, ou mande m li kounye a w ap vin di. Ban nan sa. E ban m la, ban m sa. A pa vin pa nève mwen non. Nèg a mande w on bagay. Plen. Gaz tafya! Sa on gaz tafya w bay la wi. Avan yè swa, m al anba lakòt. Men lò m rive Wòy Bato. M wè madan Jolibwa. Li ta pral achte pwa. Men, m pale l de ou. Li di m li pa vle wè w. Depi lè w te fè kout senn dèyè l la. Madan Jolibwa t ap pran pòz kòmsi, pran pòz kòmsi e limenna l ye. A m mande pou m fè on wonn avè l, l ap pran pòz tankou se sèl li ki fanm nan bouk la. E ak fè m ta pran ti makomè Tifil. Wi. Antoulèka, sa m pa peye sa nan pale ou fè m bwè l san kontwòl. Papa Boukra! M pa nan rans avè w non! Se on biznis m gen la. Zanmi rèd zanmi. Men sa m di w la wi, m pa gentan pran, m pa gentan pran gou l, ou ret nan radote avè m, sa m pa gentan pran gou sa. Kòman pa, wè pa nan bouch ou li, ou pa gentan pran gou l la. Egal la m pa, egal la, de chwa yo, ban m on dènye, ban m on dènye, fè l rive dawonn, apre sa pou m regle koze. Non, w ap peye m, w ap peye m wi. Oh, pa menm kan dwe moun isi. Mete nan, pou mande m nan kisa? Sa te premye, sa te frèt. Ah, ou pa pran nan blan yo menm ou menm? Non, m pa pran nan blanch lan. Lè m tounen a, si m gon randevou la, m fè rapid. A e pou swaf m ap bwè l, e pa pou bann. Grenadye a, w ap bwè la pa mal pou w ap di si e pa pou bann nan. Madame, depi w wè yon bweson ap bwè, l kòmanse wè w antre de, li kòmanse. Sa vle di la fè malpougra? Mò antre de. M ap kale m kòb mwen la tou. Ou t ap fè biznis ou anba, mwen menm m pa t janm konn al mande w. Angiz poutèt ou pa t janm ban m yon goud yon jou. Ah, pa mi. Pèpè poukwa pa jete bagay la atè a? Eh, bon se tab m pa di w m kòmanse deraye. An nou lage anba mi. Peye m non. Hein? Peye m non. Mwen te vin ranje peyi a. Papa poukwa peye m? Karavàn nan pa pase kote w. Se pa mwen k ap fè karavàn nan non, kounya m ba w lajan. Mache pran yon bann dlo frèt met la, e mwen k pral ba w lajan. Papa poukwa, ou wè si m pa leve nan bouk la avè w la, m pete figi w. Oh! E mwen wi! Sa w ye, kisa w ye? Pa fout ye. Ou fout achte, ou achte tafya mwen m mande w peye kounya w ap vin pran pòz sou. Kot sa w te bwè la ou te gentan sou a? Anba mi! E mwen ou di ou ta pete figi a wi. Enben, sa w te ye? Sa m te ye? Ou te fout antere e matant mwen pou mwen? Kòman m te antere l pou ou a? E l konn abitye vòlò bagay moun wi. Djòl ou santi tafya pa fout lanmè w ap pale nan figi m konsa. Bon, e radote w ap radote. Ke, m di w konsa, w ta fout jwenn avan tou. Lè m di w, si w di m tafya, ke fout on souflèt anba mi. Pou fout, mwen anba mi wi. Wi, fout on souflèt. Mwen anba mi lòt lèvè ou ta bay souflèt. Retire mo a nan djòl ou. Tafya atè. Santi djòl, santi kleren. W ap menm di w li wi. Anba mi. Tafya atè fre. Ou fout dwèm, ou fout dwèm, ou fout dwèm kòman m ap mande w touche. W ap vini. Pa konn bèje a zewo. Bon m fout frape w atè. M ap pale avè w kounya la ou pran m anlè. Mesye, se sa k gen la mesye? Sa k gen la mesye? Oh! Men la kaka mesye. Anba mi nan! Li fè m bwè tafya. On kòb m al peye lekòl. Yon kòb m al peye lekòl, li fè m bwè tafya m sou. Lò m ap gad nan pòch mwen, m ba l yon goud, li pran kòb la nan men m. Yo, kot kòb la, kot kòb la? Monchè, misye vini la, w ap tande, li mande m achte, li mande m achte 5 goud tafya. M di, li mande m pou konbyen m bay? M di pou 5 goud. Li di On moun pral peye on lekòl. Kareman. Bon, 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 li pa kite m pale. Talè, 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 talè. Kot kòb la? Nèg la yo di w pral peye lekòl. Pou w oblije pran kòb nèg la fè l bwè a. Gade anba, li pran kòb la, li fè m sou. Lò li fè m sou, li tate m. Li konnen m gen kòb la sou mwen. On kòb m al achte inifòm pou timoun. 6 timoun, on sèl mwen. Kot kòb la, kot kòb la? Mwen menm misye poko ban m on goud. Gade l anba li, w ap wè l gen inifòm. Sa se, men li gen 1000 goud ladan l. 1000 goud. 1000 goud li pran pou ou? 1000 goud li pran mwen. Gade, montre kòb la. Ou gen 1000 goud, bon, m gen 1000 goud la deja. M vann pou plis de 300 dola. 300 dola. Montre m kòb la. Montre w gon 1000 goud. W ap wè l gon 1 avèk 3 zewo. 1000 goud sèlman, wi. Men, wi, men, sa m pa konn sa. Men sa, men ni. Men, men ni, men ni. Èske m ba w manti? Sa la, tande, papa. E kòb mwen wi li ye. Kòb ou li ye. Kòb ou li ye. Fò fè bagay sa, papa. Bon nèg la sou l konn konbyen kòb li te ba w. Kòb, a vle di m egare. A vle di m egare. Mèsi anpil, wi. Mesye, fò n pa fè bagay sa ankò, tande, mesye. Pa ka, bon, sa la m ale vòlè isi a, wi. Bon, ok, ou menm al peye lekòl la. Wi, pa gen pwoblèm, m al peye lekòl la. Oh. Vagabon kote w ye, sanzave. Papa Voukè, kounye a boule m menm m ap manje w. E pa kòb mwen pran? M ap manje m. An, w ap fè m sou. Hey! Men l pran! M ap rele l pou ou, m ap di l kounye a e 2000 goud mwen. E ti fi sou wa, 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 kòb la pete fyèl ou. Ay nan mouda w. Radòtè. Ti vòlè, vòlè, e ma, ya pran nan bouk la. Radòtè kote w. Ma, lè w ranse avè m, ma, Ti grangou. Ay nan mouda w. E fistro fiste pou kòmès la wi. Radòtè. Ay nan mouda w. Gade mounda l non. Papa vòlè. Bon pa gen pwoblèm, bon m ap ranje yon kleren pou li la. W ap tounen ankò. Si m konnen m pete, si m konnen m pete lestomak li, li tou chèch wi. Si m konnen lè m frape l ata m bloke senti tenten an. Bon men bon mwen menm fè malpougra m sou. Bon tonnè boule m w ap jounen avè m fè malpougra. E pa mwen w atake, w ap jounen avè m. Woy! Men radòt! Si w bezwen gade nouvo epizòd Malpougra yo, ebyen ou pral sou paj Kreyòl Magazine nan. Like paj la wi, epi pa bliye abòne nou sou YouTube! Wi, sou YouTube! Eh, radòtè! Twoup la rele Dekabès Bèw! Epi sit la bay li. An sit la se www.kreyolemagazine plen kòm. Poukisa w ban m kalòt la? Radòtè, ou pèdi pou diksyon, yo pa di plen kòm, yo di pwen kòm. Ah, se vre, se vre, se vre, se vre. Alò Kreyòl Magazine. Enben, mezanmi pa neglije al gade nou tande. Ala radòt dèdòt radòtè.